Mwen se Mèt Reynold Georges, le conseiller spécial en matière politique et juridique du président de la République Jovenel Moïse. Mwen tande sou rezo sosyo yo yon bann moun ki pa konprann anyen nan anyen k ap pale de dola 50 ke yo te mete taks sou apèl, k ap pale sou 10 000 goud ke prezidan an vin jwenn yon lwa depi 2005. Se pa prezidan Jovenel non k fè lwa. Youri Latortue lòt jou ap reyaji, li te pral kanpe an kwa pou lwa sa pa pase, men lwa te vote deja, m pa konn, li bliye li bliye. Lwa sa vote depi sou prezidan Preval an 2005. Alò ke prezidan Jovenel li menm vini pou l fè aplikasyon de lwa. E n ap pale an matyè de demokrasi, se la dictature des lois. Moun yo swadizan ap pa konprann bagay la, y ap di w se pou chak dyaspora bay 10 000 goud. Se pa sa lwa a di. Lwa a di ke lè ou an Ayiti, an Ayiti sèlman, ou vini pou achte yon kay, ou vini pou fè yon tranzaksyon kèlkonk, fò w peye yon enpo fòfetè. E sa m pa konprann avèk bann dyaspora sa yo k ap pede fè bann bri sa yo initilman. Yo konnen trè byen ke Ameriken k ap viv kèlkeswa pati dan lemond la, li mèt sa k an Ayiti yo, yo peye enpo sou le revni Ozetazini. Yo konnen sa trè byen. Men y ap fè rara, y ap fè kanaval, swadizan yo konprann se yon bagay y ap defann pou pèp ayisyen, okontrè e baton y ap met nan wou ayisyen. Prezidan Jovenel, nan 6 mwa ke li gen sou pouvwa a, travay li fè, Preval pa fè l nan 5 an. Yo gentan asfalte 22 kilomèt wout dan le sid ki pa koute 400 000 dola ameriken. E lòt valpa yo te konn fè peye a Leta ayisyen 1 300 000 a 1 500 000 dola ameriken pa kilomèt de wout. Prezidan an vin jwenn machin asfalt yo ke bann valpa yo achte, yo voye yo jete nan raje, li pran yo, li ranje yo pou l asfalte tout peyi a. Alò, mezanmi, sispann fè rara. Si nou pa konprann yon bagay, rele mande, y ap ban nou eksplikasyon. Lwa sa a la, m ap repete tèt mwen, depi 2005. Se pa prezidan Jovenel ki pran l. Oke? Donk, se nòmal, ou vini pou achte yon bagay nan peyi a, yo di w bay 10 000 goud. Qu'est-ce que c'est que 10 000 goud? Si w ka achte yon kay pou konbyen milyon, konbyen milye de dola ameriken? Qu'est-ce que c'est que 10 000 goud? E gouvènman sa a la, li pa la pou l ap vòlè lajan pèsonn. Se Mèt Reynold Georges. Mèsi. Mwen se Mèt Reynold Georges. Dirije Rezo Nòdwès. Ebyen, gon atik ki sòti la ki montre ke gon kesyon de 10 000 goud ke chak moun ki nan dyaspora pral gen pou peye depi w bezwen regle yon pwoblèm anndan peyi Dayiti. E kisa ki kòrèk nan sa? E yo enkli kòb sa nan bidjè 2017, 2018 lan. Negatif. Nou pa gen anyen konsa ke n ka fè, piske nou gen yon lwa 2001 ki di ke Ayisyen dorijin nan, li gen menm dwa a Ayisyen, ebyen, jisteman, dorijin nan ki pa natiralize a. Donk, sa vle di ke Ayisyen dorijin, dèke w se yon Ayisyen dorijin, pa gen moun ki ka fè w peye yon goud anplis ke sa Ayisyen ki nan peyi a peye. Donk, deja lwa sa a ki te soti, e m rekonèt se prezidan Aristide ki te fè vote l, ebyen, li bay tout moun dwa, e pa gen moun ki ka fè sa. Tout sa a, li vin ilegal, e m panse ke yon bagay konsa tou, nou p ap tolere. Donk, afè 10 000 goud lan, se pa yon bagay ki egziste. E Rezo Nòdwès jwenn li anndan bidjè a, wi. Si se anndan bidjè a l jwenn li, men nou menm nou poko vote bidjè a. Se lè l fin vote l, li gen yon pwopozisyon. Men nou menm nou asire w nou p ap antre nan sa. Trè byen. Ok. Donk, e Senatè Latortue, rapidman, e karavàn nan pase lakay ou, dan Latibonit. E m konnen ke pa ret anpil tan, men, e di nou non, kisa w wè, kisa w santi? Jan m te di l deja a, pozisyon m sou taks 10 000 goud la yo mete sou Ayisyen ki aletranje, dyaspora, Ebyen, pozisyon m rete enchanje. Se yon kesyon ke mwen kont. Poukisa? Paske lalwa 2001, ki se yon lwa, ebyen, sou gouvènman Aristide, lwa sa a bay Ayisyen k ap viv ann Ayiti, kankou Ayisyen lòt bò dlo, ki se Ayisyen dorijin, yo ba yo menm avantaj. Sof sa konstitisyon an li menm li esplisitman di. Sa vle di ke nou pa ka mete on taks sou on kategori d Ayisyen, nou pa mete l sou lòt. Si gen on taks, fò se pou tout Ayisyen pou li ye. Donk, nan sans sa a, mwen kont kesyon an, e pozisyon m rete enchanje, mwen di ke taks sa a, li pa gen plas li. Mwen salye tout pèp ayisyen an k ap gade m, ni sa ki nan dyaspora, ni sa ki anndan peyi a. E jodi an, m p ap pran tan pou m di dyaspora yo felisitasyon. Felisitasyon pou kisa? Felisitasyon paske menm si nou p ap viv anndan peyi an, men kòd lonbrit nou rete mare avèk sa k ap pase anndan peyi avèk peyi an. E mwen felisite nou paske nou mete vwa nou ansanm, menm jan nou abitye fè l toutan, pou nou rele bare, bare vòlè. E m panse, jodi a li enpòtan pou nou poze pwoblèm nan jan l ye a. Paske gen anpil moun k ap pale, men yo pa di pèp la verite a. Verite a se kisa l ye? Paske mwen wè yo gen tandans a lage l nan men dyaspora a sèlman, men yo poko wè danje k ap vin jwenn yo an. Pa egzanp, an nou pran dosye 10.000 goud la, yo mande dyaspora peye 10.000 goud, yo deja ap pran dola 50 sou li, e chak jou l ap di l pa konn sa dola 50 sa regle paske l wè pwofesè pa ka touche, pa gen lekòl ki konstwi, sa vle di dola 50 lan poko klè. Yo pran kòb taks sou yo lè y al achte tikè, yo pran kòb sou tout apèl ke y ap fè. M panse jodi an, si yo rele anmwey, yo gen rezon yo. E nou menm kòm responsab, kòm palmantè, nou p ap ka demake nou, non. Se pozisyone pou n pozisyone nou. Si nou gade, pa egzanp, ti chofè moto yo. Ti chofè moto yo, non sèlman yo double taks yo, ke yo poko konnen non. Fò m di yo, taks ti chofè moto yo double. Pou nou fè plak, pou nou fè asirans, bagay sa yo, yo double. E si m ta mande Leta santral, rejim sa ki la a, ki pran dola 50 deja, ki poko janm ka bay eksplikasyon an, e si m ta mande rejim nan, kisa l pral fè avèk kòb sa? An nou fè yon koudèy nan palman an. Poukisa nou pa retire sou bidjè palman an? Se pa pale non. Fò nou gade tèt nou tou. Fò nou retire nan bidjè palman an tou. Fò nou retire nan bidjè palè a tou. Fò nou retire nan bidjè primati. Paske se pa anyen k serye yo pral regle avè yo pou peyi an. Se de jou an jou, se pi bèl machin k ap achte, se gagòt k ap fèt. Mwen menm mwen panse sa ki enpòtan jodi an. Fò peyizan an konnen leta sa ki la a fon bidjè pou vin rann li pi mal ke jan l ye an. Pa egzanp, sou tout ti taks peyizan an te konn peye deja, malgre yo pa janm gen chans benefisye anyen de leta, jodi a yo pral double taks sa yo. Ou ka imajine w, anndan yon bidjè, m pa wè anyen k pral fèt nan katye popilè, Site Solèy, pa gen anyen k pral fèt Site Solèy. Epi mwen menm kòm senatè Lwès, senatè peyi an, m pral vote yon bidjè konsa oubyen m pral patisipe nan yon deba, mwen menm m ap envite biwo Sena a, si vrèman nou wè bidjè a pa bon, pa mete l nan òd di jou a. Kite l mouri nan men nèg yo, retounen l bay nèg. An nou pran egzanp, jodi an, se pa palmantè k fè bidjè, men nou, yo li vin devan nou, nou gen pouvwa pou n chanje l. Nou gen pouvwa pou n retire twa ka sa nèg yo mete ki pa bon. Konstitisyon ba nou pouvwa. Jodi a m vin pale se pou m ka fè pèp la konprann sa k ap pase a. M pa t ap pale. M t ap tann jou vòt la pou m aji. M t ap tann jou vòt la pou m te wè kiyès ki ta pral vin vote bidjè eklips solè sa. An nou gade ti ouvriye yo podyab. Yo pa janm ajiste salè yo. Nou sot gade yo mete 15 goud sou li, epi jodi a yo double taks yo, mwen panse son krim, e mwen panse sa k ap pase anndan peyi a jodi a, se paske nou gad, nou aksepte ke l pase. E jodi a, dyaspora mete tèt li ansanm, li rele bare vòlè, nou menm nan katye popilè yo, fò nou leve vwa nou pou nou mare vòlè. An nou gade moun ki nan fonksyon piblik la. Gen moun k ap travay nan leta ki pa menm touche 10.000 goud. Jodi a, kisa ki rive? To enflasyon an moute, pouvwa dacha moun sa, li menm li diminye, men leta kontinye ap mete taks. Yo te prevwa yon katòzyèm mwa. ou ki te pèmèt ke moun sa yo, yo menm, nan rantre lekòl la, yo gon ti bagay ki vin nan men yo. Paske yo pa ogmante salè yo, yo retire katòzyèm mwa sa, ebyen jodi a manman ak papa pitit nan lari a, yo pa konn ki sen pou yo rele pou pèmèt ke yo jwenn yon ti soutyen pou lekòl la. M ap di pèp ayisyen an, bidjè sa pa bidjè l. Bidjè sa, se bidjè malfektè, se bidjè vagabon, se bidjè mafya, e fòk nou mete vwa nou ansanm pou nou di bare vòlè. Mwen menm mwen klè sou sa, m vin ba nou verite a, se pa dyaspora sèlman yo takse, yo takse nou tout Ayisyen k ap viv anndan peyi an. An nou gade poukisa yo kontinye ap kite anpil kontrebann ap fèt anndan peyi a, poukisa nèg yo pa al takse sa, m ap montre yo ki kote yo ka jwenn lajan. Yo gen 23 pwodui ke nou pa fè ann Ayiti, yo bloke sou fwontyè yo. Poukisa pwodui sa yo, nou pa takse yo? Paske y ap rantre kanmenm. Yo bloke l sou vwa terès, men l ap rantre nan bato, l ap rantre nan avyon, e twa ka moun sa yo k ap rantre yo a, se de moun ki gen franchiz, se de moun ki p ap peye taks. Pandan y ap takse dyaspora nou yo, ki malgre yo wè se moun sa yo ki pèmèt ke anpil Ayisyen ka kenbe jiskaprezan, yo mèt kwè m, toutaske m anndan palman, bidjè tèt chaje sa, si nèg yo pa ranje l, si nèg yo pa fè bidjè a jan pou yo fè l, pou l reflete reyalite peyi an, pou l al jwenn peyizan k nan tèt mòn yo, pou l al jwenn jèn nan katye popilè yo, imajine w, anndan inivèsite an jodi an, ou takse etidyan. Paske yo pral bezwen pyès, fò yo fè paspò. Ou ka imajine w timoun ki fèk tèmine avèk etid klasik yo, pou yo pran diplòm yo, mesye yo monte kòb la sou yo. Sèl sa m ka mande biwo Sena a, se pa mete l nan òd di jou a. Paske lè w mete l nan òd di jou a, ki sa k pral pase? Gouvènman an gentan gon majorite, li chita avè l. Paske l pa monte bidjè a pou kò l. Avan l voye l anba, li asire l ke majorite ki, pa egzanp, lè w rive nan chanm bas la, yo di w se yon modòd. Se modòd li ye. Enben, l ap yon modòd tou pou majorite ki o nivo Sena a. Enben, sa mwen menm mwen ka mande biwo a, se pa kite l rantre nan òd di jou a. E m bay pèp ayisyen an garanti jodi a ke bidjè sa a, m ap konbat li toutaske m kanpe anndan palman sa la. Bidjè tèt chaje sa a, li p ap pase. E kèlkeswa desizyon nou pran nou menm pèp ayisyen, m ap kanpe dèyè nou. Mèsi bokou, mèsi tout moun ki t ap swiv mwen. E m panse nou pa fè sa souvan. Jan de ti videyo sa yo, se mafya yo m wè ki vini avèk yon bidjè eklips solè. Sa vle di pou nou fèmen zye nou epi pou mafya a pase pou l al piye. An nou rele bare vòlè. Mwen se Mèt Reynold Georges, le conseiller spécial en matière politique et juridique du président de la République Jovenel Moïse. Mwen tande sou rezo sosyo yo yon bann moun ki pa konprann anyen nan anyen k ap pale de dola 50 ke yo te mete taks sou apèl, k ap pale sou 10 000 goud ke prezidan an vin jwenn yon lwa depi 2005. Se pa prezidan Jovenel non k fè lwa. Youri Latortue lòt jou ap reyaji li te pral kanpe an kwa pou lwa sa pa pase men lwa te vote deja m pa konn li bliye li bliye. Lwa sa vote depi sou prezidan Preval an 2005. Alò ke prezidan Jovenel li menm vini pou l fè aplikasyon de lwa. E n ap pale an matyè de demokrasi, se la dictature des lois. Moun yo swadizan ap pa konprann bagay la, y ap di w se pou chak dyaspora bay 10 000 goud. Se pa sa lwa a di. Lwa a di ke lè ou an Ayiti, an Ayiti sèlman, ou vini pou achte yon kay, ou vini pou fè yon tranzaksyon kèlkonk, fò w peye yon enpo fòfetè. E sa m pa konprann avèk bann dyaspora sa yo k ap pede fè bann bri sa yo initilman. Yo konnen trè byen ke Ameriken k ap viv kèlkeswa pati dan lemond la, li mèt sa k an Ayiti yo, yo peye enpo sou le revni Ozetazini. Yo konnen sa trè byen. Men y ap fè rara, y ap fè kanaval, swadizan yo konprann se yon bagay y ap defann pou pèp ayisyen an, okontrè e baton y ap met nan wou ayisyen. Prezidan Jovenel, nan 6 mwa ke li gen sou pouvwa a, travay li fè, Preval pa fè l nan 5 an. Yo gentan asfalte 22 kilomèt wout dan le sid ki pa koute 400 000 dola ameriken. E lòt valpa yo te konn fè peye a Leta ayisyen 1 300 000 a 1 500 000 dola ameriken pa kilomèt de wout. Prezidan an vin jwenn machin asfalt yo ke bann valpa yo achte, yo voye yo jete nan raje, li pran yo, li ranje yo pou l asfalte tout peyi a. Alò, mezanmi, sispann fè rara. Si nou pa konprann yon bagay, rele mande, y ap ban nou eksplikasyon. Lwa sa a la, m ap repete tèt mwen, depi 2005. Se pa prezidan Jovenel ki pran l. Oke? Donk, se nòmal, ou vini pou achte yon bagay nan peyi a, yo di w bay 10 000 goud. Qu'est-ce que c'est que 10 000 goud? Si w ka achte yon kay pou konbyen milyon, konbyen milye de dola ameriken? Qu'est-ce que c'est que 10 000 goud? E gouvènman sa a la, li pa la pou l ap vòlè lajan pèsonn. Se Mèt Reynold Georges. Mèsi. Mwen se Mèt Reynold Georges. Woyo, timoun y ap kriye. Oh, non, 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 yeah. Mwen salye tout pèp ayisyen an k ap gade m, ni sa ki nan dyaspora, ni sa ki anndan peyi a. E jodi an, m p ap pran tan pou m di dyaspora yo felisitasyon. Felisitasyon pou kisa? Felisitasyon paske menm si nou p ap viv anndan peyi an, men kòd lonbrit nou rete mare avèk sa k ap pase anndan peyi avèk peyi an. E mwen felisite nou paske nou mete vwa nou ansanm, menm jan nou abitye fè l toutan, pou nou rele bare, bare vòlè. E m panse, jodi a li enpòtan pou nou poze pwoblèm nan jan l ye a. Paske gen anpil moun k ap pale men yo pa di pèp la verite a. Verite a se kisa l ye? Paske mwen wè yo gen tandans a lage l nan men dyaspora a sèlman, men yo poko wè danje k ap vin jwenn yo an. Pa egzanp, an nou pran dosye 10.000 goud la, yo mande dyaspora peye 10.000 goud, yo deja ap pran dola 50 sou li, e chak jou l ap di l pa konn sa dola 50 sa regle paske l wè pwofesè pa ka touche, pa gen lekòl ki konstwi, sa vle di dola 50 lan poko klè. Yo pran kòb taks sou yo lè y al achte tikè, yo pran kòb sou tout apèl ke y ap fè. M panse jodi an, si yo rele anmwey, yo gen rezon yo. E nou menm kòm responsab, kòm palmantè, nou p ap ka demake nou non. Se pozisyone pou n pozisyone nou. Si nou gade, pa egzanp, ti chofè moto yo. Ti chofè moto yo, non sèlman yo double taks yo, ke yo poko konnen non. Fò m di yo, taks ti chofè moto yo double. Pou nou fè plak, pou nou fè asirans, bagay sa yo, yo double. E si m ta mande Leta santral, rejim sa ki la a, ki pran dola 50 deja, ki poko janm ka bay eksplikasyon an, e si m ta mande rejim nan, kisa l pral fè avèk kòb sa? An nou fè yon koudèy nan palman an. Poukisa nou pa retire sou bidjè palman an? Se pa pale non. Fò nou gade tèt nou tou. Fò nou retire nan bidjè palman an tou. Fò nou retire nan bidjè palè a tou. Fò nou retire nan bidjè primati. Paske se pa anyen k serye yo pral regle avè yo pou peyi an. Se de jou an jou, se pi bèl machin k ap achte, se gagòt k ap fèt. Mwen menm mwen panse sa ki enpòtan jodi an. Fò peyizan an konnen leta sa ki la a fon bidjè pou vin rann li pi mal ke jan l ye an. Pa egzanp, sou tout ti taks peyizan an te konn peye deja, malgre yo pa janm gen chans benefisye anyen de leta, jodi a yo pral double taks sa yo. Ou ka imajine w, anndan yon bidjè, m pa wè anyen k pral fèt nan katye popilè, Site Solèy, pa gen anyen k pral fèt Site Solèy. Epi mwen menm kòm senatè Lwès, senatè peyi an, m pral vote yon bidjè konsa oubyen m pral patisipe nan yon deba, mwen menm m ap envite biwo sena a, si vrèman nou wè bidjè a pa bon, pa mete l nan òd di jou a. Kite l mouri nan men nèg yo, retounen l bay nèg. An nou pran egzanp, jodi an, se pa palmantè ki fè bidjè, men nou, yo li vin devan nou, nou gen pouvwa pou n chanje l. Nou gen pouvwa pou n retire 3 ka sa nèg yo mete ki pa bon. Konstitisyon ba nou pouvwa. Jodi a m vin pale se pou m ka fè pèp la konprann sa k ap pase a. M pa t ap pale. M t ap tann jou vòt la pou m aji. M t ap tann jou vòt la pou m te wè kiyès ki ta pral vin vote bidjè eklips solè sa. An nou gade ti ouvriye yo podyab. Yo pa janm ajiste salè yo. Nou sot gade yo mete 15 goud sou li. Epi jodi a yo double taks yo, mwen panse se yon krim, e mwen panse sa k ap pase anndan peyi a jodi a, se paske nou gad, nou aksepte ke l pase. E jodi a, dyaspora mete tèt li ansanm, li rele bare vòlè, nou menm nan katye popilè yo, fò nou leve vwa nou pou nou mare vòlè. An nou gade moun ki nan fonksyon piblik la. Gen moun k ap travay nan leta ki pa menm touche 10.000 goud. Jodi a, kisa ki rive? To enflasyon an moute, pouvwa dacha moun sa, li menm li diminye, men leta kontinye ap mete taks. Yo te prevwa yon katòzyèm mwa pou ki te pèmèt ke moun sa yo, yo menm, nan rantre lekòl la, yo gon ti bagay ki vin nan men yo. Paske yo pa ogmante salè yo, yo retire katòzyèm mwa sa, ebyen jodi a manman ak papa pitit nan lari a, yo pa konn ki sen pou yo rele pou pèmèt ke yo jwenn yon ti soutyen pou lekòl la. M ap di pèp ayisyen an, bidjè sa pa bidjè l. Bidjè sa, se bidjè malfektè, se bidjè vagabon, se bidjè mafya, e fòk nou mete vwa nou ansanm pou nou di bare vòlè. Mwen menm mwen klè sou sa, m vin ba nou verite a, se pa dyaspora sèlman yo takse, yo takse nou tout Ayisyen k ap viv anndan peyi an. An nou gade poukisa yo kontinye ap kite anpil kontrebann ap fèt anndan peyi a, poukisa nèg yo pa al takse sa, m ap montre yo ki kote yo ka jwenn lajan. Yo gen 23 pwodui ke nou pa fè ann Ayiti, yo bloke sou fwontyè yo. Poukisa pwodui sa yo, nou pa takse yo? Paske y ap rantre kanmenm. Yo bloke l sou vwa terès, men l ap rantre nan bato, l ap rantre nan avyon, e twa ka moun sa yo k ap rantre yo a, se de moun ki gen franchiz, se de moun ki p ap peye taks. Pandan y ap takse dyaspora nou yo, ki malgre yo wè se moun sa yo ki pèmèt ke anpil Ayisyen ka kenbe jiskaprezan, nou mèt kwè m, toutaske m anndan palman, bidjè tèt chaje sa, si nèg yo pa ranje l, si nèg yo pa fè bidjè a jan pou yo fè l, pou l reflete reyalite peyi an, pou l al jwenn peyizan k nan tèt mòn yo, pou l al jwenn jèn nan katye popilè yo, imajine w, anndan inivèsite an jodi an, ou takse etidyan. Paske yo pral bezwen pyès, fò yo fè paspò. Ou ka imajine w timoun ki fèk tèmine avèk etid klasik yo, pou yo pran diplòm yo, mesye yo monte kòb la sou yo. Sèl sa m ka mande biwo Sena a, se pa mete l nan òd di jou a. Paske lè w mete l nan òd di jou a, ki sa k pral pase? Gouvènman an gentan gon majorite, li chita avè l. Paske l pa monte bidjè a pou kò l. Avan l voye l anba, li asire l ke majorite ki, pa egzanp, lè w rive nan chanm bas la, yo di w se yon modòd. Se modòd li ye. Enben, l ap yon modòd tou pou majorite ki o nivo Sena a. Enben, sa mwen menm mwen ka mande biwo a, se pa kite l rantre nan òd di jou a. E m bay pèp ayisyen an garanti jodi a ke bidjè sa a, m ap konbat li toutaske m kanpe anndan palman sa la. Bidjè tèt chaje sa a, li p ap pase. E kèlkeswa desizyon nou pran nou menm pèp ayisyen, m ap kanpe dèyè nou. Mèsi bokou, mèsi tout moun ki t ap swiv mwen, e m panse nou pa fè sa souvan, jan de ti videyo sa yo, se mafya yo m wè ki vini avèk yon bidjè eklips solè, sa vle di pou nou fèmen zye nou, epi pou mafya a pase pou l al piye. An nou rele bare vòlè. Timoun y ap kriye.